mesye, m ap di nou yon bagay kounya la. Wè, si yon nèg gen yon malè la plimen kounya la, l ap fout tou mouri. Sa pase, sa pase. Oh! Ti kòman l ap fè mouri? Oh, se chalè sa k deyò a la menm. Sitou nèg yo p ap byen manje menn. Y ap pase mizè nan konstrisyon menn. Mwen menm, chak jou m ap manje, pale klè, pale klè. Chak jou m manje bannann ansanm avèk. Ah bon. Mesye, tande, m ap di yon bagay. Bon, afè Dubaï k ap pale la kounya. E bagay Dubaï sa se yon bagay. Pa fè Dubaï k ap pale nan zòn nan kounya. Dubaï sa la menm, yon bagay ladan. Ah, tann, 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 tann. Medam, bon, Yon afè Dubaï k ap pale la kounya, 1500 dola ameriken pou chak grenn tèt moun. Ou pa bezwen ale. Antouka, mwen pa konnen. Gen lajan. Mwen menm, m gen mwen se yon ajan k ap travay nan afè bagay Dubaï la. Si li vle. Gen bèl plaj. Si ta prale, m ap pare li, m ap mennen l. Poukisa w pa envite fanmi? N ap wè bèl kote. Emi, janm wè nou chita la. Mwen ou m chwazi, mwen ou m chwazi. Mwen ou m chwazi mwen. Ou wè figi nou sanble moun ki al manje kaka Dubaï. Ann ale nan, non, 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 non. M pa tou manje kaka Dubaï.